Toma. Fò m di nou Eric Jean Baptiste la se papa Guerrier Henry, se kòm papa adoptif li ye, li k ba l tout bagay. E tout dèyè do Eric Jean Baptiste nan zafè sekirite, se Guerrier Henry k pran yo sòlda Kris la pou l remèt papa l ki se Eric Jean Baptiste. Tout bagay ou tande nèg ki rele Toto Bòlèt anlè a, tout anviwònman l nèt nan zafè sòlda, se sòlda Kris la yo ye, sekirite l. Kris la gen kay li ta raz. Jan w wè Eric Jean Baptiste gen kay li anlè a, jan w wè Toto Bòlèt gen kay li anlè a, e Kris la kòm antreprenè pou lè jounalis ayisyen, li gen kay li Taraz menm jan an. E pa gen gwo fèt k ap fèt nan Taraz pou Kris la pa la abiye tou de blan an flannè. Dayè e li k plis flannè nan mitan yo. Li pi bo gason e li pi konn abiye pase yo. Chèf gang sal ki nan tèt lame bwa, k ap dirije e Fontamara, Tibwa e tout kwen yo anba. Ou konprann? Eric Jean Baptiste gen foto ak Krisla. Krisla antre kay Eric Jean Baptiste ap jwe kat ansanm nèg Guerrier Henry yo, yo tout nèt. Se menm baz la. Chèf gang Krisla, medam, mesye, gen pou pi piti 17 pòch kayèn. Dayè, an 2020, li t ale nan DGI Kafou, li t al fè, li t al pran otorizasyon pou anviwon 17 pòch kayèn. Youn nan pòch kayèn yo, sòlda l ki rele Kayido, sa k di yon chèf pa yon jwèt, toutoutoutoutoutoum tang, yon chèf pa yon jwèt, ki se polisye, e yo rele l nan enspeksyon jeneral, li pa janm ale. E kòmsi m ta di w polisye abandone, paske nou te kenbe l rèd o nivo de enspeksyon jeneral, yo te aple l menm jan a Ti Alèks, yo se menm pwomosyon, li pa ale. Alèks menm, aktyèlman, yo mete avi de rechèch dèyè l, e m wè dcpj poko met avi de rechèch dèyè Kaido. Ke n ap konbat, medam, mesye, depi 2020 rive jounen jodi a. Misye ak pòch KN Kris la nan men l, debake nan Jeremi, al nan vye bagay mistik li, e l pase nan komisarya Jeremi an, l al salye lòt polisye, e l gen polisye ki te nan menm pwomosyon avè l, 26 èm. Si je me trompe pas. E pa blag m ap fè, hein. E pa blag m ap fè. Ti vagabon sa yo pran lame bwa ke Krisla ap dirije. Yon pakèt ti sòlda vagabon k nan batay avèk nèg Ti Lapli yo maten midi swa, ki nan batay a nèg Izo yo maten midi swa, se yo menm yo mete tout nèt kòm toutè Krisla ap bay tout gran nèg nan Taraz sekirite. Chèf gang ti makak medam mesye ki nan tèt anlè a, pi fò nèg nou wè k gran ravin se anlè a yo soti, wap wè kounya tomat pa tonbe pa desann ankò, nap wè moun fesa moun anlè nan raj anlè a, kote k te konn bay kote k te konn bay zonyon, kote k te konn bay tomat, kote k te konn bay nèg yo prèske pa travay ankò. Chèf gang Toto. Paske nèg la te mèt te konn travay lontan nan ti bòlèt li, men yn fwa ke li met kostim kriminèl la sou do l, li se kriminèl. Pa gen kesyon yon nèg t ap travay depi 30 tan oubyen t ap fè bòlèt depi 20 tan non. Depi w rive nan yon moman ou met kostim kriminèl sou ou, ou se kriminèl. Toto pa gen anyen a pèdi, a pèdre koulye la pandan m ap pale avè nou la. Li sou chèz woulant. Èske w konprann? Li sou chèz woulant. E lòt moun ki gen a pèdre. E pa blag m ap fè avè n la. Nèg yo manipile Eric Jean Baptiste. Swa pa ti vagabon a mikwo k rele Guerrier Henry a, pwòch Krisla, ki nan baz Krisla, e k manje kòb vagabon sa yo maten, midi, swa, sou pousantaj fè bay sòlda pou jere lòt bò a, bay Krisla tè nan Taraz pou l ouvè kò l, fè kay. Eric Jean Baptiste panse ke va-nu-pied sa yo, bandi notwa sa yo, ta pral e pwotektè li yo ye nan zòn nan. Nou konprann? Mande Toto, mande Eric Jean Baptiste, mande Guerrier Henry, mande Krisla si yo pa konn ansanm. Menm nan jwèt, nan yon seri de jwèt aza lakay Eric Jean Baptiste lan. Mande yo si yo pa konn ansanm. Yon vye nèg ki te ka byen itil peyi, peyizan. Paske men misye pa lou. An tèm li renmen fè djòlè, li renmen bay moun. E lè sa li itil moun yo vre. L arive pèdi lavi l nan sa nou wè la. Sèt kesyon moun ap di w yo voye touye Jean Baptiste. Eric Jean Baptiste pa enmi oken moun serye. Eric Jean Baptiste se enmi gang yo. E misyon chèf gang ti makak yo anlè a se detwi tout moun k ap finanse kris la kont yo. Se detwi tout nèg ki ap bay baz kris la lajan kont yo. Bisrèt te konn pran chèk nan PPLS bay vagabon sòlda kris la yo, mande l si yo pa boule l. Mande l si yo pa boule l. E si nèg sa yo pran Toto nan video call na wè sa yap fè Toto. Chèf gang sal ti makak sa yo mande anlè a aktyèlman si l pa nan men yo. Ti makak te razè lontan, aktyèlman ti makak milyonè. Plizyè kidnaping met ti makak milyonè e milti. Pou pi piti depi w nan men ti makak, si w se malere, wap ba yon 200 mil dola oubyen yon 150 mil dola. Aprè sa machin ou an menm yap prann epi ya mande w peye yon 200 mil dola, yon 150 mil dola ayisyen kòm ti pay monnen pou yo aranje pou yo bay moun. Èske w konprann? Eric Jean Baptiste sou lis kòm nèg ki tap finanse chèf gang Krisla yo. Sa se sa chèf gang ti makak yo genyen kòm enfòmasyon. E pa yo sèlman. Ou konprann? Mande Guerrier Henry poukisa l nan mawon. Poukisa l nan mawon? Chèf gang ti makak yo pa konnen Guerrier Henry son manb, son manb enfliyan anndan baz, anndan baz chèf gang Krisla a? Yo pa konn sa? Èske w konprann? Tout panse anlè a son dènye kote. Medam, mesye, konn gen bal k ap fèt Taraz. Se sòlda Krisla sèlman k bay sekirite. Chèf gang Krisla sa a, vye bagay Bigo konn ap fè pwogram, se Krisla wi k responsab sekirite avèk sòlda kriminèl bandi l yo k nan kidnaping, ki nan tiye moun, ki nan fè tout bagay. A kisa w ap atann? Ou konprann a kisa w ap atann? Piga moun panse lanmò Eric Jean Baptiste pral fè yon bonb menm jan avèk lanmò Mika non. Se pa menm bagay. Èske w konprann? Se pa menm bagay non. Piga n panse. Men kèlke pa tou, Eric Jean Baptiste chaje milyon nan men l. Se youn nan nèg nwè avèk Rony Celestin ki gen plis kòb nan peyi a. Ale di l pa gen, ou pa, ou nan nivo sa w ap fè politik, anplis, ou abite yon kote, ou sou lis kòm nèg k ap finanse chèf gang Krisla daprè chèf gang Ti Makak yo, epi ou pa met ou pa met sekirite w tay, w ap mache a ti machin blende fè makak oubyen yon sèl grenn machin. Kot milyon yo menm? Kòsa w ap fè avè yo? On nèg ki gen lajan ou pa envesti nan sekirite w, ou deja mouri. Depi sa krèk, depi se di nou di. Fòs nèg ki ka batay la. Sekirite a medam mesye, se ta konsyans li ye medam mesye. Se ta konsyans li ye. Mwen sekirite Ayiti, nou kite 2 ti, 2 ti, 2 nèg ki nan militè oubyen ki te nan vi militè epòk 1930 oubyen 1924, ki youn rele, youn rele Youri Latortue avèk lòt la rele nèg, nèg ki gen bagay Dèlma 33 wi. Nèg ki te, m bliye non misye. Kòman m fè bliye non nèg sa mesye? Kenpòt moun, fè m sonje ansyen militè Ayiti yo toujou ap fè pale lè gen pwoblèm sekirite nan peyi a. Aprè Latòti gon lòt, e pa Renòl Jòj non, lòt la, sa k te bay koudeta on lè a. Kenpòt nèg ekri l anba live la pou mwen. M ap ba nou blag. Imlè Rebu. Depi Ayiti gen pwoblèm sekirite, yo gen 2 nèg ki konn zafè sekirite 1930 a 1950 yo, youn rele Youri Latortue, youn rele Renòl Jòj, youn rele Imlè Rebu. Men espesyalis Ayiti nan zafè sekirite. Epoutan, medam, mesye, Dans la sécurité moderne, nèg sa yo se yon pakèt nèg ki pa konn anyen ditou, ditou, ditou. Il y a la révolution technologique ki mache ak tout syans sa yo nèt, ki chanje l'ordre des choses. La technologie rentre dans tout. Pran computer la lage nan men Youri Latortue. Fè l al chache yon seri de bagay la, blablabla. Non, zewo. On ti jèn ki ta pou fè l. Nèg sa yo, medam, mesye, si w ap pale de sécurité de nos jours, pa gen anyen, yo pa gen anyen, nèg sa yo pa resikle, nèg sa yo pa konn teknoloji, nèg sa yo pa konn anyen de la sécurisation moderne, nèg sa yo zewo. Nèg sa yo ka chita y ap di w vye bagay akademi. Sekirite jounen jodi a lapolis pa ka bay li nan peyi Dayiti non. Gen de bagay, gen de, pou bay sekirite, menm avèk yon vip, lapolis pa ka bay li, fò l ta al fòme pou sa. Fò l ta antre nan sant, fò l ta al pran fòmasyon, non sèlman entèlektyèl, pou l ka bay sekirite a de vip wi. Gen de vip k nan men w. Ou nan kòtèj. Li pa toujou nan o milye depi machin ki nan mitan, machin ki blende nan mitan se li non. Oubyen machin ki devan se li non. Gen de kote w rive vip a e li k ap kondwi, remèt li machin li e li k ap kondwi pou sove l. Gen de lè vip a e li k ap nan ke, gen de lè vip a l ap nan mitan, gen de lè vip pa ret nan sèl machin, tout moun konn machin Eric Jean Baptiste. Avè yon grenn nèg oubyen yon 3 grenn nèg dèyè do l. Y ap boule w. Ou pa mande w pil kòb anyen non. Sekirite chan bagay sekirite bagay sa kounya se tankou yon syans li ye se al chita lekòl se pa nèg k ap aprann polis oubyen vye bagay militè epi l di w li metrize tout sa k gen nan sekirite e pa sa l ye jounen jodi a la medam mesye. Se pou m di nou Si sa kontinye jan l ye a la, san nou pa denonse vagabon, kèlkeswa nèg la, l te mèt ta vès, kèlkeswa nèg la, l te mèt pye atè, e nou k ap wè l. E Eric Jean Baptiste sot wè l la li menm. Medam, mesye, Pachavòp gen konpayi blende l lòt bò a nan peyi Dayiti. Gen Blendasa, gen Blendaza ou Blendasa jan l rele a. Gen Safari Motors de Alan Durek. Tout sa yo ap blende machin nan peyi a. Yon peyi kote genyen yon ekonomi kriminèl k ap devlope, medam, mesye. Ou al Site Solèy nan men chèf gang G9 yo, yo tout nèt gen machin blende. Ou desann Matisan, w ale kay chèf gang ki rele Izo a, yo tout nèt gen machin blende. Yo achte machin blende bay tout alye yo. Krisla gen plizyè machin blende, pami yo gwo pòch Cayenne pa l la li menm. Lapolis pa gon sèvis de ransènyeman sou tout konpayi blende sa yo, kot kòb sa yo soti, kiyès k ap blende yo? Jounen jodi a la a, gang yo ap fè moun serye achte blende. Konbyen blende machin 6, blende o nivo 6, blende nivo 5, blende nivo 4 pou yo wi. Ange John Colem Morvan parèt jounen jodi a la a o nivo kay Pachavòb oubyen nan blenda sa, li di blende, li di m bezwen blende, blenda sa pa konn kot kòb mwen an soti, an m ap travay labank, m s on senp ke on senp kesye, humm, jounen jodi a la a, m ap travay nan DGI, m s on senp ti anplwaye, epi jounen jodi a m parèt nan blenda sa. Oh wi m vin blende machin mwen o nivo 6, 42 mil dola ameriken, 36 mil dola ameriken, 40 mil dola ameriken. Ekonomi kriminèl menm,